E sa fè nan jou k ap vini la yo, apre m fin deba sèt chif yo, m ap antre nan yon deba antreprenè avèk legliz la. Pou m montre legliz la kòman pou yo fè kòb pwòp, pou aprann fè biznis, aprann achte dlo, chasè dlo a vann 40 goud, li gen pou 60 goud ladan l, w ap fè 20 goud sou chasè dlo. W a imajine w ou vann 20 chasè dlo, w ap fè 20 20 goud. Si w vann 30 chasè dlo, w ap fè 30 20 goud. Kès kola a gen 2 grenn ladan l benefis. Achte yon kès kola vann, w ap fè 2 grenn lè sa w p ap bezwen al achte yon kola nan chòp. E ban m tou pote konsèy sa a pou ou. Fè lapè. Tande sa m pral di la. Fè lapè avèk achte, zanmi avèk vann. Fè lapè avèk achte. Chèche lapè avèk achte. Pa chèche nan diskisyon avèk achte, tande. Pa nan fè fòs avèk achte. Koube w devan achte, epi byen avèk vann. Legliz la pa konprann. Yo pa konprann non. Yo ban m plis amèn ke yo konprann. Ah wè, men sèvant lan di m li pa konprann. E m tande yon pakèt amèn la. Lè m di w fè lapè avèk achte. Fò m bat timoun sa yo isi a wi. Fò m bat manman, non e pa timoun yo non, manman yo pou m bat. E timoun yo inosan. Fè lapè avèk achte, epi fè zanmi avèk vann. Sispann achte tande! Vann pito. Ou plis anvi achte tankou vann. Lè w achte se bay w bay. Men lè w ap vann se ranmase w ranmase. Konbyen machann ki la a? Manti m fè madam? Lè w al achte, w al pot ale. Men lè w al vann, se pran w al pran. Enben, fè lapè avèk vann. Avèk achte, zanmi avèk vann. Pran vann, pati avè l ale kote w vle. Lè w ap fè ti pwonmennen, di w p ap pran lari a pou kò w. Pran vann mete avè w. Paske avèk yon zanmi ou ka fè ti pwonmennen. Avèk yon zanmi ou ka al nan yon plas ou chita avè l. Avèk yon zanmi w, ou ka al lekòl avè l. Avèk yon zanmi w, ou ka al legliz avè l. Pran vann pou zanmi w, epi evite achte. Kèèt mesye. Si m jwenn 3 moun ki konprann mwen, m bay vag wi. Paske avèk 3 moun, m panse m ap ka avanse. Paske de nos jours andedan legliz yo moutre w kòman pou achte. Men yo pa moutre w kòman pou vann. Paske nèg yo gen yon espri egoyis andedan yo, se yo ki pou sa, se yo ki pou yo. Yo menm y ap vann ou, ou menm pou achte nan men yo. W ap wè majorite nèg sa yo ki ap pale w ke lajan se dyab la, tout peyi a se biznis yo. Majorite nèg sa yo ki di w lè w pral nan syèl ou pa prale a machin avèk kay avèk avyon an, yo vwayaje nan tout peyi deja. Majorite nèg ki di w vwayaj pa ka fwa nan syèl la, li vwayaje nan 7 peyi deja. Men se li ki dwe vwayaje, men se pa ou menm. Se li ki dwe vann ou, ou menm pou achte, men se pa ou menm ki pou vann li. Ebyen kounye a li pap moutre w kòman pou fè biznis. Li pap moutre w kòman pou vann, men lap moutre w kòman pou achte. Men mwen menm de jodi a, mwen deklare sou lavi w ke espri vann antre nan tèt ou e ke espri achte elimine nan tèt ou o non de Jezi. Toutotan w vann, se ou k ap benefisye. Men lè w achte, se pote w pote ale, ou pa resevwa an. Menm si w wè ou ban m 20 goud, mwen ba w yon gode diri, w al manje vant ou plen w woule atè avèk gode diri a, ou pa genyen pase m. Paske mwen menm 20 goud ou wè m fè w ba ou a, se 12 goud m achte gode diri a.